pou dekoncentre peyi d'Haïti, nan patopres ap vansè sa tampè. Moun selvi di sud kontinye manifestè, fok bato a debakè. Paralèlman, moun folibète ap mobilize pou mandè l'Etat sentral pran disposisyon paske fok pa folibète a l'il foksyonè normalman. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, zak e sekirite yo kontinye ap valè terè nan komoun akaye. Divers organizasyon nan komoun nan denonse absans otorite kap dirije. Yo mande ansan avèk otorite yo tan pri souple, tabli yo plan sekirite pou fasilite la vi, pran nan komoun nan sankè sote jan saye jounen jodi ya. Malgré intervensyon la polis nan katsye Mariani komoun Kafou, ebyen eh toujou anba kontwal gang debi plis pase yon semen. Mal fra si la yo, Komanse ap fe rezidan yo, monte le siel pado, atrave yon operasyon yo deklanche ki batize, mette moun deyo la kayo pou kapab tabli baz yo nan zon sa anfas la polis. Ebyen, la polis nan odwes, nan mem semen ki sot pase ya la, lansen yon operasyon nan zon tibwa dom, me la polis poko amezi pou bayi bilan sou arestasyon ni viktim nan kad operasyon si la. N'ayons yon note l'Iran public, nan 3 novembre 2023, Office protection citoyenne, OPC, exige exigé pour autorité concernée de mener une enquête pressée sous acte brutalité policière offerte aux militants politiques, Robert Nonsant, alias Dizai, victime en présence du commissaire-gouvernement port Jean-Edley Guillaume, lundi 30 octobre 2023. nan pa ke potoprensil vouple. Donk potekte a sitwayan, Renan Edouville kalifiye agresyon sa kom yon grav atente a integrite fizik moral ak psikologik ki kontre anseman vek precipe fondamental deklarasyon universelle de Ouamoun. Bonjou bonsoy a tout moun depa damande nan ki lè e ki kote wap gade etan et de edisyon jounal sa. Deja mabdou bienvini kote ken pwal pataje anseman vek ou kak informasyon kap domine aktualite ya oujou di ya. Nou pa pou emote, men si ou abonye avèk chanel la koun ya menm, ja ki ou ap gade sou ekran, nou garanti ou nap toujou kenbe ou pou kap ap rete informe de tout sa kap pase an Haiti kou al etranje. Dok abonye ou, yon like sou videyo a, ki di ki ou reme informasyon ki nou sot pataje ansama avèk ou nan videyo sa joudi ya. E lè like ki ou abonye ansama avèk chanel la tou. Ou din ke ansam nou kapap bati yon kominote ansam e lesa ou feke nap debode ak la jwa. Dok abone yo epi aktive ti kloch lan pou kapap resevwa yon notifikasyon nan men YouTube a chak fa ke nou men nou pote yon nouvo video sou chanel la. E pataje video wa osi ba yon lot zami kon sa li menm tou lap kapap genye informasyon an nan bonti ma mit menm jen ansam avyo. Dok male tout moun, randevo ak non sepal pou yon lot video de informasyon sou menm chanel sa.